Bonjou, bonswa tout moun. Ou menm ki pral gade videyo sa, abòne avèk chanèl la pou nou silvouplè, ou pap regrèt. Mèsi. Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè w pral gade ti videyo sa. So, m ap di mèsi avèk tout moun ki deja abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? Please, abòne avèk chanèl la, ou pap regrèt, ok? E ou menm ki abòne avèk chanèl la, w ap wè yon ti klòch sou kote a. Lè w fin abòne, peze ti klòch lan, lè m lage yon videyo, pou l kapab vin jwenn ou. Mèsi davans pou ou menm ki pral fè sa. Kòm nou deja wè nan tit videyo a, videyo m pote pou nou jodi a, se de Roody avèk Katy. Anpil nan nou konnen deja, se de yo mwen pral pale. Nou menm Ayisyen, m oblije ri tèt mwen tou paske m se yon Ayisyèn. M oblije ri tèt mwen. Nou menm Ayisyen, nou gen anpil pwoblèm. Nou pa konn kote pwoblèm sa yo soti. Men, nou gen pwoblèm. Nou gen pwoblèm. Nou renmen Katy and Roody. E moun sa yo te mete chalè sou YouTube. Ok, yo te bay anpil plezi, ou pa ta ka pa renmen yo. Mwen depi m tonbe sou videyo moun sa yo, m tou rale ti chèz mwen m chita oubyen m moute kabann mwen m kouche pou m pran plezi paske moun sa yo, yo pote plezi vre. Sa ki vin pase, nou pa, nou youn nan nou pa konnen. Toudayè, se dèyè kamera nou te konn wè moun yo, nou pa konnen yo kit an pen, kit an penti. On ti erè vin pase, nou youn nan nou pa konnen kisa k vin pase a, moun yo kite. Ok, nou te konnen yo te ansanm, yo kite, yo mete nou okouran ke yo kite. Mezanmi, oh non! Nou menm Ayisyen nou mal anpil. Nou ka detwi moun. Non, wè sa n ap fè a, nou fò. Sa a, yo mèt tou kite sa, yo di sa se pou Ayisyen ye. Wè detwi moun nan, yo mèt mete l sou kote, di sa se pou Ayisyen l ye. Moun pa mete men ladan l, sa e pou Ayisyen l ye. Paske sa n ap fè a, nou konnen l. Nou konn kòman pou nou detwi moun byen. Nou vle mete de moun dozado, nou konn kòman pou n fè l byen. Nou vle taye yon rad, met sou yon moun pou l fè l byen, nou konn kòman pou nou fè l, paske sa a nou fò ladan l. Mezanmi, an kòmansman nou di se bòz, se bòz, se bòz, se bòz. Lè nou wè bòz la pa pase, nou wè vrèman vre moun yo kite. Kounye a la, nou chak pran ti pòsyon pa nou. Anpe moun pou Katy, anpe moun pou Roody, anpe moun ap di se Katy ki gen tò, anpe moun ap di se Roody, anpe moun ap bay Katy fòs, anpe moun ap bay Katy. Wè sa e pa li ki enpòtan. Nou tout se ipokrit. E pa sa ki enpòtan. Wè mwen menm, wè mwen menm, kèlkeswa moun ki pral gade videyo sa, li mèt Katy avèk Roody, al chache non chanèl sa pou wè mwen menm si m janm fè yon kòmantè nan bagay Katy avèk Roody. Ou konn pou ki rezon? Pou m ta santi m alèz pou m ta fè yon kòmantè fò m ta fè l pou m ankouraje moun yo, pou m bay moun yo yon konsèy k ap rive sou yo epi pou yo ta asepte avèk konsèy la pou yo tounen, pou yo grandi pitit yo a. Men si m wè m pa ka fè yon kòmantè konsa k ap rive sou yo e y ap wè l, k ap fè yo santi yo byen, m prefere pa fè l ditou. Men nou menm e tout plezi nou sa. Nou di sa nou vle. Nou pa konn moun yo kit an pent kit an penti. Nou pa menm konnen koulè Katy a Roody genyen dèyè kamera si e koulè sa yo ye vre. Nou pa konn anyen. Paske moun yo konn ap ba nou plezi, yo konn ap rakonte nou ti istwa yo vle, paske yo vle fè yo rakonte nou li. Nou tout panse nou se mèt lavi moun yo, nou fè sa nou vle, nou di sa nou vle. Li wè sa, li pa fè ankenn sans. Wè nan tout pwoblèm Ayisyen genyen, si nou te ka korije sa, si nou te ka korije sa, li t ap ankò mye, paske nou mal anpil. Mwen menm, lè m ap gade bagay sa, m oblije ri. Wè nan ka sa, si nou te renmen Katy avèk Widy, nou pa t sipoze, nou chak pa t sipoze gen kolòn pa nou. Lè nou al anba chanèl Widy a, nou te sipoze ba l yon konsèy. Lè n al sou pa Katy a, nou ba l yon konsèy pou tou de konsèy sa yo mache. Ok, se pa felisite sa paske w gen kouraj, felisite sa paske w gen kouraj. E pa sa ki enpòtan an. E m gen enpresyon, wè n ap fè kòmsi separe yo separe a fè nou mal, m gen enpresyon si yo ta chwazi yo pou yo tounen, sa ap pi fè nou mal toujou. Paske m wè Katy te poste yon foto sou Instagram lè Nwèl la, paske Widy te vin fete fèt Nwèl la avè yo. Mezanmi! Oh! Non, sa pa bon. Wè m di nou sa, sa pa bon. Moun yo tonbe fè kòmantè, epi w te kale fig mete nan bouch nou, nou pran moun pou egare, nou sesi. Ou wè sa nou moutre, nou pa bezwen moun yo tounen vre. Ok. Tan pou nou ta kontan, malgre m wè gen moun ki t ap fè kòmantè, ki t ap di, fè moun yo tounen vre non Bondye, li t ap bèl, konpè nou t ap kontan sesi sela. Men gen moun, men kòman nou fè gen kè sa? Kòman nou fè gen kè sa? Lè n ap fè yon kòmantè, nou pa imajine nou lè kòmantè sa fin ale, lè moun nan pral li sa nou ekri an, ki enpak li ka fè sou li? Nou pa imajine sa? Èske lè n ap fè yon kòmantè nou pa konn panse avèk sa? Sa vle di, paske Widy te al fete Nwèl la avèk fanmi l, pitit li, ex madanm ni, pou makak yo pran nou, yo ret avè, franchman sa yo gèlè ret avè nou. M gen enpresyon yo ret avè nou, se nou k pou di yo kisa pou yo fè. Moun yo ap fè yon pakèt vye kòmantè. Antoulèka, sa pawòl mwen fini ladan l paske mwen menm m se ayisyen, m se lòm, m gen san k ap koule nan venn mwen. Ok, tout aktivite nou fè mwen menm m fè l tou men sans sa m pa gen l nan mwen. Fè vye kòmantè anba bagay moun, nan, m pa gen tan sa. Wè m ka fè jounen sou entènèt la, Facebook, Instagram, YouTube. Si w wè m pa ka fè yon kòmantè k ap fè m santi m byen m p ap fè l ditou. Men nou menm, sa sèlman nou fè. Fè vye kòmantè. E jamè fè yon bon kòmantè wi. Nou cho devan bann pou nou fè kòmantè. Nou pa janm fè yon bon kòmantè. Epi tou, premye moun k ap di, jan jan di, fè Ayiti chanje a tou. Se lè yo wè lanmè ap moute men wotè. Yo tande gen siklòn. Yo anonse siklòn. Yo tande Jezi di men sa k pral pase. Yo bezwen Ayiti chanje wi. Yo gen lanmou nan kè yo wi. Men depi sa yo fin pase, pa gen lanmou ankò. Paske sa wè nap fè yo la se nou kap detwi moun. Nou pou sa, nou pou sa. Imajine ou pa renmen moun nan, wal anba pòs li, wal jourel pou yon lòt moun. Ki sans nou wè sa genyen? Paske w pa renmen yon moun, ou renmen yon lòt moun, ou oblije al anba pòs moun ou pa renmen an pou w al joure l pou lòt la. Èske e lòt la ki te voye w? Non. Sa vle di depi nou pa detwi moun, nou p ap santi nou alèz. Depi nou pa mete moun dozado, fè moun nan diskisyon, nou p ap santi nou alèz. Imajine w de moun ou tande t nan diskisyon. Se pa t fanatik, se pa menm fanatik, se pa t enpav ki t ap fè vye kòmantè. Youn nan moun sa yo pa t ap wè lòt, paske yo chak ap regle afè pa yo. Imajine w moun sa yo leve lematen la, yo gen manje pou yo manje, yo gen pou yo bwose dan yo, fè travay anndan lakay yo. Si yo gen pitit pou yo okipe yo pitit yo, kou l fon lè pou y al nan biznis yo, kou biznis yo fin lage pou yo pran swen mari yo, pou yo fè tout sa yo gen pou fè. Ou menm kòm on enpav, ou leve ou fin pran on pen a dlo sikre, ou kouche sou kabann ou rale telefòn ou, mache gade tout videyo, tout zen k genyen sou entènèt la epi tou fè vye kòmantè mete moun nan diskisyon. Bon, mwen menm m te vle pale de Katie avèk Widy paske si moun sa yo ta gen gwo pwoblèm pou yo tounen, nou se premye moun k ap koz. Paske kòmantè nou yo pa bon. Ok, kòmantè nou yo pa bon. Ou wè lè w renmen yon moun, nou pa konn sa t renmen? Renmen. Nou pa konn sa t renmen? Si nou te renmen yon moun, nou te renmen de moun sa yo, nou t ap konn kòman pou nou aji, kòman pou nou pale. Nou fè twòp vye kòmantè. Nou chak te gentan gen moun pa nou. Lè yo potko separe a, pa t tou de nou te renmen? Èske pa t tou de nou te renmen? Lè yo annik separe, nou chak gen ti pòsyon pa nou agoch, nou chak gen ti. Mwen menm la, Katy poste m gad videyo, Widy poste m gad videyo, m like. M pa fè kòmantè. Ok, m pa fè kòmantè. M fin gade videyo a, m like. Oubyen anvan m gade l, m like epi tou tout bagay fini. Nou menm nou gen ti pil nou agoch, ti pil nou adwat. Kounye a nou fè moun yo kòmsi vini. Pou nou menm lè nou fè yon kòmantè, nou panse yo pa wè l? Yo wè l. Lè n ap ankouraje sa, pran kouraj, gason ayisyen e konsa l ye, nou ekri sa. Ou e konsa, jere tèt ou pou yon lòt vi, sesi sela. E sa ki pwouve nou te renmen yo a. Antoulèka, nou gentan konnen konsa nasyon pa nou an ye, nou reziye nou viv avè l. Jan l vini an, nou oblije pran l konsa paske nou gentan konnen Ayisyen ye konsa, Ayisyen p ap chanje. Ayisyen p ap chanje. Haa! Sa m gen pou m di ankò? Elas. Mwen, e pa enpav m vin fè la non. Nou ka wè m chita dèyè kamera la, nou panse e enpav m vin fè, non. M vin pale de sa paske li kòmsi m wè nou koz, ok, nou koz. Tout, bon m gen enpresyon tout sa k ap pase, tout sa k ap pase ki pa bon se nou ki koz. Pandansetan, ou wè chak jou leve, ou te ka chache yon bagay pou fè wi. Ou te ka chache yon bagay pou fè wi. Sou entènèt la la yo moutre moun kòman pou jwe gita. Yo moutre moun kòman pou fè braslè avè kwochè. Yo moutre yon pakèt bagay. Ou alò leve nan maten ou fin manje ti sa w ap manje a, ou fin benyen, ou fin ranje ti kay ou. Sa w gen pou fè a ou fin fè l. Moute sou entènèt la tape bagay sa yo aprann. Aprann pou wè kisa w a fè. Li t ap pi bon toujou men yo prefere kritike w, y ap di w sa, oh tifi sa anyen l pa gen pou l fè, enpav ki nan kò l, chita la vin pale anpil nan tèt moun, sa vle di sa n ap fè a li pi bon ke sa mwen menm m ap fè a la. Humm mache fè vye kòmantè anba pòs moun pi bon ke sa mwen menm m ap fè a la. Antoulèka si pa nou an pi bon, kontinye. Kontinye. Sa l ba nou an retou a, n a separe l avè l. M pa rete non mwen menm m ale. Paske nou menm Ayisyen nou twò mal. Antoulèka, Katie avèk Widy, mwen m renmen nou anpil. Premyèman nou te konn fè kè m kontan e m te gentan pran anpil egzanp sou nou. Toudayè, se pa premye fwa de moun kite, moun konn abitye marye, fè pitit, tout bagay yo kite. E tou nòmal si gon bagay ki pa ka mache nan relasyon, se kite ak solisyon. Nou kite, men m pa la pou m vin di nou nou te sipoze moute, nou te sipoze desann. Lè nou te ansanm nan, mwen ki te mete nou ansanm? Non. Sa m ka fè kounye a? Apre m ka di nou, nou gon pitit n ap leve. Lè Widy pral bay Kaïssa bèlmè, Kaïssa p ap alèz jan l alèz avèk manman l lan. Lè Katie pral bay Kaïssa bòpè, Kaïssa p ap alèz jan l alèz avèk Widy a. Se sa m ka bay kòm konsèy. Men lè nou te ansanm nan èske m te konnen nou? Non. Se ti plezi n te konn ban mwen sou YouTube, fè kè m kontan. Epi tou, m te renmen fason nou te kole a, m te vle, kòmsi lè m gon moun pou m respekte l menm jan, pou m gon vi menm jan an, men si sa pa ka mache nou kite, m pa gen nil dwa pou m vin di anyen. Nou still toujou ap pote bèl ti video, fè kè moun kontan, mwen menm m la pou m gade. Anyen ankò. Mete granmoun sou nou, pa okipe kòmantè moun. Bon si nou te ka pa li yo ditou, pa li yo. Paske menm sa w wè k ap di makomè cheri, tounen avèk mwen konpè cheri, kou nou tounen la w ap wè. Sa vle di si w wè tounen avèk Widy, tounen avèk Katie, se li k ap bon pou nou, fè l. Ok, fè l. Men si n ap koute se sa swadizan fanatik pral di nou, E pa vre. M garanti w e pa vre. Kite nou ta fin tounen la. Nou gen 2 jou, 3 jou nan kay. Nou kòmanse poste. Moun yo wè nou tounen. E lè sa w pral wè kote Ayisyen pale, kote bouch Ayisyen pat. Sa vle di nou granmoun. Sa k ap bon pou nou an fè l. Men pa konte sou fanatik. Toudè wè YouTube lan la. YouTube lan la pou l aprann ou anpil bagay. Tout video lage, se sak fè ou lage yon video mal, demen si Dye vle nan granmoun ou wap wèl. Ou lage yon video ki byen, ki te konn fè moun byen, ki te konn fè moun ri, ki te konn bay moun konsèy, nan granmoun ou se ou kap wèl. Sa vle di moun vin sou YouTube pou yo pran plezi yo, pou yo amize yo, ok paske love la bon tou. Ok lè w gen fanatik yap baw ti love ou bagay sa yo ok. Ou santi w happy. Ozantou a pizza epi love la bon. So, tout moun ou wè ki sou YouTube, yo pa vini sèlman paske YouTube gen kòb, sesi sela, pa detay, lòt bò, lòt bò, lòt bò. Anvan pou resi fè ti kòb sou YouTube la tou. Fanatik ap voye w anlè yo pa atann. Menm jan m sonje gon moun ki te fè yon kòmantè anba videyo m ki t ap di m konsa, Oh, madanm ranje dyòl ou, ou toujou nan yon sow, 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 sow. Imajine w, m fèk parèt. M fèk parèt wi. Gon moun ki te ki gentan di m ranje dyòl mwen. Kounye a anvan pou m fè ti kòb sa a, ou panse ou pa konn ki valè moun ki pral di m ranje dyòl mwen. Ou panse m pa t ap gentan febli no. Moun pa vin sou YouTube pou fè lajan. Paske anvan pou fè lajan an, Ayisyen ap mache sou fyèl ou. Y ap wè dyòl ou kwochi. Y ap di w ou vire, ou vire jo twòp. Y ap di w kwa ki mòd langaj sa. Y ap di w konsa. Bon. Tou dayè nou konnen Ayisyen pa nou an, se sa k pa bon an, se li yo wè. Ou mèt te fè 10 an la w fè tout sa ki bon, bat pou w pa fè sa k pa bon an. Paske sa w fè k pa bon an, e li y ap wè. So mezanmi, se la m ap mete yon ti fen avèk videyo a. So, si nou te ka chanje li t ap bon. Ok, si nou te ka chanje, li t ap bon. Fè efò, malgre l pa fasil, mal la toujou pi fasil pou nou fè ke byen an. Men ann bat pou nou fè yon ti efò. Nou konn sa k bon, nou konn sa k pa bon. Ok, nou konn sa ki bon, nou konn sa k pa bon. Ann bat pou nou fè ti efò a. Mezanmi. Ann bat pou nou fè ti efò a l ap itil. So yeah, se video sa m te pote pou nou, m ap di nou mèsi anpil, mèsi pou ou menm ki te ban m tan w pou te gade video sa. Lè w fin gade video sa like, kite yon kòmantè pou w di m kisa w panse, epi pataje video a silvouplè. Voye yon kouzin ou, yon sè w, yon zanmi tou vin abòne avèk chanèl la. Ou pap regrèt paske m ap pote plis video pou nou. Epi sa m ap di ankò? Yeah! E mwen renmen nou anpil timoun. Ok, mwen renmen nou anpil. Nou konnen se konsa lòm ye. Se konsa lòm ye, sitou Ayisyen, paske nou se Ayisyen, nou pa ka pale de lòt moun, nou oblije pale de tèt nou. Se konsa nou ye. Pafwa moun yo pa renmen yo pa renmen w non, yo renmen w. Men afè pou yo pa kritike w la, pou yo pa gade tout sa k pa bon nan ou pou yo jwenn yon bagay pou yo di an, sa se bliye sa. Pafwa e pa renmen moun nan pa renmen w. Imajine w moun nan pa renmen w, chak jou l ap gade w. Ou poste videyo a, se premye moun k ap vin gade w. L ap vin gade w, l ap fè yon vye kòmantè. Wè si l pa t renmen w, li t ap annik tonbe sou videyo w la epi l pase l ale. Se paske l renmen w so. Ouh! Mèsi pou ti tan sa n te ban mwen an. Mèsi anpil. Nou gen 11 è du soir. So, mèsi anpil tout moun. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. So, yeah. M gen enpresyon m di twòp so. N ap wè nan yon pwochen videyo. M te di nou poze m kesyon, ok? Swa sou Instagram. E follow m sou Instagram, se Choumidor. M te di nou poze m kesyon oubyen anba kòmantè yo. Poze m kesyon epi m ap reponn nou. So, yeah. E bye. N ap wè nan yon pwochen videyo.